Lè n nan yon peyi, fokis sou lang peyi a. M ka konprann dèfwa nou ka di lang lan difisil. Nou pa t leve nan lang lan, nou pa t konn lang lan, se vre. Men lefè ke nou nan peyi a, efòse nou. Bonsoir tout moun, mwen swete nou tout anfòm, mezanmi nou gen lontan nou pa wè. Mwen pat twò anfòm mantalman, mwen pat bon ditou. Men konnya mwen plis ou mwen. Jodi a Majesty Family antre nan kay la, li pote yon konsèy avèk nou chak, an patikilye ka viv nan yon lòt peyi. Mèsi avèk nou chak ki deja abone avèk chanèl la, mèsi avèk nou chak ki pral kite yon like e yon kòmantè anba videyo sa. E mèsi osi avèk nou menm ki poko abone avèk chanèl la e ki pral fè sa. Pa bliye mezanmi kite yon kòmantè pou mwen, kite yon like pou mwen, sa ap fèm du bien. San pèdi tan, jodi a mwen pote yon ti konsèy pou nou chak ka viv nan yon lòt peyi, kit nou ta viv Brezil, Chili, Etazini, an Frans, Nassau, e lòt peyi m pa site yo. Jodi a mwen pote yon ti konsèy pou nou anpil, oubyen m kab di anpil Ayisyen fè erè sa. Lè m fèk antre isit, mwen te nan yon lòt, mwen te nan yon vil ke m kab di pa t gen, m pa t, antouraj mwen pa t twò ka ede m nan lang lan. Antouraj mwen pa t ka ede m nan lang lan. E lè m wè m pa t gen twòp aksè pou m te aprann lang lan, mwen te chwazi ale lekòl pou m te kapab aprann lang lan. Men, nan legliz kote m mache, yo te pwopoze m, paske te gen anpil Ayisyen, yo te pwopoze m pou m te responsab Ayisyen yo. Tankou nan leson k ap pote, nan lòt bagay, e m te aksepte. M te aksepte, m fè yon mwa konsa, m fè 2 mwa konsa, lè m pral sou twazyèm mwa, m di non, li p ap nan avantaj mwen. Epi m te rele dirijan legliz lan, m di dirijan legliz lan, an reyalite, m t ap kontan, m pran plezi nan sa m ap fè a. Men si m t ap fè l nan lang peyi a, m t ap santi m pi alèz. Paske an reyalite m deja nan yon peyi m pa ka twò ap pèsiste nan kreyòl la konsa lè konsa, lang lan mwen p ap janm aprann li. Ebyen mezanmi, jodi a konsèy mwen pote pou nou menm k ap viv nan yon lòt peyi se konsènan de lang lan. Anpil Ayisyen lè yo rive nan yon lòt peyi yo toujou ap mache nan legliz oubyen y ap fè kèk bagay jis pou yo ka toujou konekte avèk kreyòl la. Mezanmi kreyòl la, li se lang manman ak papa nou. Mwen konnen. Kreyòl la li se lang nou, mwen konnen. Menm si nou pale nenpòt 50 lang nou p ap janm bliye l. Konsèy mwen pote avèk nou chak k ap viv nan yon lòt peyi. Mezanmi lè nou antre nan yon lòt peyi, eseye detache n avèk lang kreyòl la. Eseye detache nou avèk lang kreyòl la. Lang kreyòl la reyèlman, jan m sot di nou talè an, menm si nou pale nenpòt 50 lòt lang, nou p ap janm bliye l, paske li se lang pa nou. E m ta viv pre yon seri Ayisyen, yo mache nan yon legliz ayisyen. Nan legliz la gen yon pati yo fè an kreyòl, gen yon pati yo fè an pòtigè. Yo menm yo nan sa an kreyòl la. Tout sa yo bezwen fè, yo bezwen yon moun paske yo vin pa ka konekte avèk pòtigè a. Lang lan vin parèt enposib pou yo pou yo pale l. Paske tout sa fè nan legliz yo mache, nan tout sa fè yo konekte avèk kreyòl la. Mezanmi, sèl konsèy m te ka pote pou nou menm. Nou menm ki nan yon lòt peyi, detache n avèk kreyòl la. Lè n al nan yon lòt peyi, si pa egzanp m al nan yon lòt peyi, m al nan legliz ki pale kreyòl, m p ap janm pale pòtigè. M p ap janm pale anglè. M p ap janm pale espanyòl. M p ap janm pale lang peyi a paske nan legliz m mache a li e m al nan legliz ki pale kreyòl la e li pa ta dwe sa. Mezanmi, anpil Ayisyen fè erè sa. Konsèy m te ka ba nou avèk Ayisyen m yo, m te ka ba avèk Ayisyen m yo. Lè n al nan yon legliz, lè nou vin nan yon peyi, Pa al nan legliz ki pale kreyòl, menm si nou pa konprann, ale nan legliz ki pale lang peyi an. Fè aktivite ki ka ede n pale lang peyi an pi rapid. Tankou mwen menm, lè m vin isi, m tande anpil mizik an pòtigè, gen ladan m pa menm konprann. Mwen gade fim an pòtigè, gen ladan m pa menm konprann. Gen kèk mo, lè m jwenn yo, lè m tande yo, m al fè rechèch pou m ka konnen kisa yo vle di. Lè m fin konn sa yo vle di a, m tou konnen l. Kounya li vin kòm yon konesans pou mwen, m konnen mo sa vle di tèl bagay, nou konprann. Men lè n al nan legliz kreyòl la, nou li Bib la an kreyòl la, semèn nou pale a fanmi nou, nou toujou a fanmi nou. Lè konsa, lang peyi a nou p ap janm pale l. Ban m di nou ki avantaj ki genyen lè nou nan yon peyi nou pale lang peyi a. E pa tout travay k ap pran nou san nou pa pale lang peyi a. Sa se yonn nan avantaj. Imajine m ap viv Brezil, m ap viv Chili, m ap viv Etazini, m al legliz ki pale kreyòl nan dimanch, nan lendi m lakay mwen ak fanmi m, madi m lakay mwen ak fanmi m, mèkredi m lakay mwen ak fanmi m, jedi m lakay mwen, vandredi, samdi, e tout jou sa m ap tande kreyòl. Si m gon entèvyou pou m al fè an anglè, pou moun k ap viv nan peyi k pale anglè, oubyen si m gon entèvyou pou m al fè an pòtigè pou moun k ap viv Brezil oubyen Pòtigal, si m gon entèvyou pou m al fè an espanyòl pou moun k ap viv nan peyi ki pale espanyòl, kijan m ap fè fè l? Lè n al fè entèvyou, mezanmi, moun nan fas a fas avèk nou, l ap pale avèk nou. Moun nan fas a fas, l ap poze w kesyon, ou menm w ap reponn. Gen anpil Ayisyen m rankontre konn ap di, lè moun nan pale dèfwa m konprann men m pa ka reponn. Ou pa ka, e nòmal pou w pa ka reponn. Paske ou plis fokis sou kreyòl la ke pòtigè, ou plis fokis sou kreyòl la ke lang peyi w ap viv lan. Mezanmi, jan m di nou an, detache nou avèk lang matènèl nou jis pou nou atache nou avèk lang kote n ap viv la, paske kote n ap viv la se la k ka ede nou. Si nou bezwen yon travay, nou bezwen nenpòt bagay, si nou pa pale lang peyi a, nou p ap jwenn li. Aprè travay lan, lòt bagay ankò nou bezwen lè n ap viv nan yon lòt peyi. Nenpòt bagay ki rive nou, si nou bezwen ale nan yon biwo, nou bezwen al fè nenpòt bagay oubyen nenpòt bagay ki rive nou pou nou eksplike l, n ap bezwen pale lang peyi a. M te nan yon travay, m t ap travay nan yon studio de beauté, m t ap fè cheve, penyen, alonj, bagay sa yo, tout sa ki gen rapò avèk cheve. Yon jou, mèt studio a te ban m siyen yon papye, li di m, Miriam siyen papye a pou ban mwen. M di non, m pa siyen san m pa li. M di m pa janm fè erè sa non, pou m siyen yon papye san m pa li l. Li di non, mèt fè m konfyans, ou mèt siyen l bagay sa yo. M di wi, m fè w konfyans, men sof ke m p ap siyen l san m pa li l. Men li menm li vin jwe sou mwen paske l konnen mwen pa brezilyèn. Li konnen lang peyi a pa lang pa m, m ka pa konprann sa k nan papye a. Mezanmi, lè m li papye a, nan papye a li di konsa, travay mwen se pou m bale, pou m pase twal mouye, pou m lave twalèt la, douch, pou m lave anndan studio a. E otomatikman m siyen, lè l di m fè l, m pa ka pa fè l. Paske menm leta ap ba l rezon sou mwen paske se sinyati m ki ladan l. Lè m li papye a, m di l, travay mwen chanje? Non, travay ou pa chanje, poukisa? M di, e pa sa m wè. M di m p ap siyen l. Ah, você entendeu! Ou konprann. Ou konprann. M te bezwen wè si w t ap siyen l, men e pa anyen. Si w vle w ka toujou siyen l. M di non, pa fè m sa. M di mwen la pou m fè cheve. Tout sa ki an rapò avèk cheve. M pa la pou m fè anyen ankò. Si w vle yon moun pou ki fè netwayaj pou ou, w ap chwazi yon moun pou ki vin fè l pou ou. Ou pa ka mete pou m vin fè l sou travay mwen. E le pire, li mete m ap touche pi piti kòb ke salè mwen. Li mete, sa vle di la, otomatikman m siyen, salè mwen t ap redwi, tach mwen t ap ogmante. Èske nou konprann? Èske nou wè rezon li enpòtan pou n pale lang lan? Ebyen, si m te siyen l, M te tou la. M te tou la, sa m t ap ka fè? Sof ke m t ap kite travay la. Paske otomatikman m siyen e siyati m ki ladan l, sa k la, sa m siyen yo, m dwe fè yo. Li t ap obligatwa, li t ap vin yon obligasyon pou m fè l. Mezanmi, lè n nan yon peyi, fokis sou lang peyi a. M ka konprann, dèfwa nou ka di lang lan difisil. Nou pa t leve nan lang lan, nou pa t konn lang lan, se vre. Men lefè ke nou nan peyi a, efòse nou. Efòse nou pou n detache n avèk lang matènèl nou. Efòse nou pou n atache n avèk lang peyi a. L ap itil nou. L ap itil fanmi nou. Paske lè nou nan yon peyi nou pa ka jwenn travay akoz nou pa pale lang lan, fanmi nou ki Ayiti tou soufri. Si nou ta dwe voye yon 50 dola, yon 100 dola bay moun nan, kote nou pral jwenn li pou n voye l? Sa fè fanmi nou tou soufri. Nan entèvyou, lè m t al nan entèvyou travay la, gen moun ki pa jwenn travay la, e paske yo pa entelijan, yo jous pa konprann. Imajine w al nan yon entèvyou travay, yo bezwen moun pou travay kòm kesyè oubyen resepsyonis, epi y ap poze w kesyon ou pa konprann. Menm si w gen tout, tout, m kab di tout potansyalite, tout entelijans, yo p ap pran w paske ou pral resevwa moun. Èske w konprann? Ou pral resevwa moun. Si yon moun vini li di w, bonjou, mwen bezwen tèl bagay. Fò w ka konprann sa moun nan mande w la pou sèvi l. Men si ou ka gen tout entelijans ki egziste, ou ka gen tout bon kalite pou travay la, men lefè ke w pa pale lang lan, yo pa pran w. E pa rasis non. Yo oblije pa ka pran w. An reyalite, ou kalifye pou travay la, men lang lan pa jwe pou ou. Paske ou pa pale lang lan. Ou pa pale lang lan, moun al pran w pou travay. Sa l pral di avè w? On moun, pa egzanp, yo bezwen yon moun pou travay pou rete avèk timoun. Ou pa pale lang lan, si timoun nan gen yon tèt fè mal nan men w, kijan w ap fè rele emergency? Kijan w ap fè? Nou konprann li, li prèske parèt enposib lè nou nan yon peyi nou pa pale lang lan. Mwen menm konsèy m ap bay avèk nou menm ki ayisyen, ki nan peyi ki deja fè erè sa, bat pou n korije l. Nou nan peyi an se vre, evite ale nan legliz kote n ap tande sèlman kreyòl. Si kote n ap travay sèlman kreyòl, kote nan legliz sèlman kreyòl, e si nou vin pèdi travay nou, nou bezwen al yon lòt kote. Nou bezwen al nan yon lòt antrepriz, nou bezwen al nan yon entèvyou, nou bezwen fè yon bagay kèlkonk. Kiyès k ap ede nou? Fò nou degaje nou pou n pale lang peyi a. Detache nou, mezanmi. Detache nou avèk kreyòl la. Detache nou. L ap vrèman, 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 vrèman bon pou nou. Nou konnen gen moun, lefè ke yo konnen nou pa pale kreyòl, yo jwe sou sa pou yo, lefè ke yo konnen nou pa pale lang yo a, yo jwe sou sa pou yo fè nou di mal. Nan nenpòt peyi, moun nan ka jwe sou sa pou l fè w ditò, paske l konnen w pa pale lang lan. Èske nou konprann? Lefè ke moun nan konnen w pa pale l, a, entèl pa pale lang lan, a, entèl pa sesi, a, entèl pa sela. Moun nan jwe sou sa. Mezanmi, efòse nou, efòse nou, fè tout sa k nan pouvwa nou pou nou pale lang peyi a. Menm si nou pa pale l jan blan an pale l la, men omwen, efòse nou lè nou di yon bagay pou moun nan kab tande. Efòse nou tande anpil mizik nan lang lan. Gade anpil fim nan lang nan peyi n ap viv la. Gade anpil fim, sa ap ede nou. Tande mizik, sa ap ede nou. Mwen menm, m renmen fè lekti, m fè anpil lekti, jis pou m ka konprann. Lè m pa konprann yon mo, telefòn mwen bò kote m, chak mo m pa konprann, m ale sou Google, m al chèche siyifikasyon l, m chèche tradiksyon l pou m konn ki sa l vle di. Lè konsa, chak mo m chèche, m konn sa l vle di, epi m tou kapte l. Chak mo m chèche, m konn sa l vle di, m konn tou kapte l. Jis pou nou ka mye konprann lang lan, lè sa n ap pale lang lan, menm si nou pa pale l byen, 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 jan nou ta dwe pale l, oubyen jan nou pale kreyòl la, men n ap ka dekole tèt nou si n kole. Si n bezwen yon travay, n ap ka kanpe pou n fè entèvyou avèk moun nan lang peyi an. Nenpòt sa n bezwen, lang lan, li p ap yon baryè pou nou. Lè nou pa pale yon lang, li yon baryè pou nou. Sa di, lè m fèk rive isit, tout sa m ap fè, m te bezwen yon moun. Paske, imajine, kote m desann nan, moun nan al travay, m gen yon vant fè mal, m bezwen al lopital, m pa konn sa m pral di. M oblije mande yon vwazen pou l akonpanye m lopital la. Pou l tradui pou mwen. Tout sa m ap fè, apre sa m di non, m pa ka fè l konsa. M chwazi yon lekòl m ale, e lè y ap pale lekòl la m pa konprann, telefòn mwen toujou la, m te gen yon bagay sou telefòn mwen, moun nan ka pale epi l tradui nan lang mwen bezwen nan. pwofesè a konn ap pale epi m mete l sou aplikasyon an epi tout tradiksyon sa pwofesè a di a, m wè l parèt an kreyòl oubyen an fransè pou mwen epi m tou konnen l. Nou konprann, dèfwa m konn fè kapti dekran pou m ka tou jwenn tradiksyon an. Epi nan konsa, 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 jous m te vin arive. Bon, m pa ka di m arive pale tankou brezilyen, men m arive ka di kèk mo, m arive konprann sa yon moun pale, m ka reponn. E si m pa konprann yon bagay tou, m ka di m pa konprann. Men lòt bagay ankò. Lè nou nan yon peyi pa pè pale. Nou ka toujou pale, nou di tenten. Lang la pa lang nou. Bon m di w, ou wè lè w nan lòt peyi yo, yo pa menm jan avèk Ayisyen. Ayisyen ou ka di, ou ka di tiyè. Ou ta dwe di tiyè, ou di tiyè, yo griyen dan sou, alòske moun nan pa konn se ti pou te di nan plas ti a. Nou konprann? Ebyen, lòt peyi yo pa konsa. Ou di mo a li pa bon, yo korije w, yo pa nan griyen dan sou ou, yo korije w. Non, e pa tèl mo non. Ou pa ta dwe di ti non, ou ta dwe di ti. Yo korije w. Si w pè pale, ou p ap janm konn vrè mo a. Si w pè pale, ou p ap janm konn sa ou dwe di a, ki sa k kòrèk a sa k pa kòrèk la. Ou dwe pale, di tenten an, epi blan an li menm li korije w. Lè yo korije w, pawòl yo di w la, epi ou menm ou tou kenbe l. Nou konprann mezanmi? Ebyen sa se ti konsèy mwen te pote pou nou mezanmi. Fè efò pou nou wè kòman nou menm nou ka plis detache nou avèk kreyòl la, evite al nan legliz ayisyen, ale nan legliz blan, legliz kote n ap tande lang kote peyi nou ye an, epi efòse nou pou n ka pale lang lan jis pou lè nou rive yon kote, lè nou, nou kab di, nou anbarase, nou bezwen debarase tèt nou, nou bezwen demare pye nou, nou bezwen sove lavi nou pou nou kab jwenn kèk mo pou n di, pou n sove lavi nou, pou n sove fanmi nou, pou n ede tèt nou, pou n travay e pou nou fè pwogrè kote nou ye a. Sa se tout ti konsèy mwen te pote pou nou. Mwen te kontan avèk nou jodi a, jan m di nou, m pa t twò anfòm e sa k fè nou pa t wè m pandan kèk jou. Men kounya mwen retounen. Mwen te vrèman kontan avèk nou. Pa bliye like, abòne avèk chanèl lan epi pataje l avèk zanmi nou. À la prochaine!.